Wi baby, m pa kwè w te manke m plis non. Paske m toujou ap panse ti moman nou te konn pase ansanm yo, e pil pwomès ou te fè m yo tou. M te rete yon pwen pou m fou. M pa t konn kisa pou m te fè. Bato monte, bato desann. Te tèlman manke m. Waw, cheri ou konvenk mwen. Ou menm ki te gen tout pawòl sa anndan w babe. Ou pa t anvi wè m vre cheri. Si w te anvi wè m, ou t ap fè yon bizou mwen. Baby, tounen, li te 3h50, so a 4h m bagay m pral regle, m ap mennen w ale. So, m ka ale, wè sa m pral regle cheri. Ok babe. Kòmandan, monchè, anpil respè pou ou menn. Ou konprann sa m di w lan? Anpil respè pou ou kòmandan. So, m renmen sa k pase a, m jwenn pitit mwen menn, li pa gon branch cheve nan tèt li t kase, e m te konte sou ou tou. Men kè m te ka pi kontan wi. Gon bagay ki pase ki fè kè m pa fin twò kontan paske madanm mwen di m konsa, tout sa l fè w pou pran kòb la ou pa vle pran l. Ou konprann? Kòb la te la pou n al bay li. Tan se bann nèg sa yo ki t al pran lajan an, bann vòlò sa yo. Ou konprann sa m di w lan? De preferans pito se ou k pran kòb la. Ou la, se pa ou k mande nou lajan. Men nou jis vle ba w lajan an, paske lajan an te gentan disponib. Lajan an te gentan disponib. Si l te disponib, nou oblije sede l kanmenm. Ou gen pitit, ou gen madanm, ou te sipoze pran kòb la menn. M pa twò kontan menn sa k pase a. Paske se ou patnè m, se vre. Nou zanmi lontan, lontan. Men ou konnen, ou te sipoze pran kòb la. E sa k t ap fè m pi kontan. Si m te wè w te pran kòb la, gen lòt bagay ki ka jere menn. Plen dosye ou ka jere menn. Ou konnen n pa gen pwoblèm lajan, gras a Dye. M pa di sa yon fason pou m bay non, ou konprann? Men kanmenm, ou te sipoze pran kòb la. Oh! Alon kaka mesye. Se pa kòb la tonbe m ap pede rele ti mesye yo m pa ka jwenn yo. Piga nèg yo blo m non. Kyèt. M pa konn kote yo rete. Sa m pral fè? Bon m eseye ankò pou m wè si m ap jwenn li. Kyèt mesye. M pa fouti jwenn yo non. Piga e kòb la mesye yo vòlè non paske patwon an te gentan di m kòb la tonbe. M pa kwè yo ta fè m yon bagay konsa dayè mwen menm ki mete yo sou kou. Ou pa ka fè ayisyen konfyans menm non. Sa m pral fè la kounye a? E m bezwen kòb. M pa konn kay yo. Kèt mesye, m pa konn sa m pral fè la kounya non. Ou mete moun nan sou yon kou e ou bezwen kòb la, sa k pi rèd la m bay, m prete 50 000 goud nan men Popo. M gen randevou ansanm avè l pou m pote l ba l. E se tout espwa m se sou kòb sa l ye. M pa konn sa m pral fè la. Sa m pral fè? Si m pa jwenn 50 000 goud sa pou m bay Popo, m ap pase men nan tèt li m ba l yon plimen. M bon pou sa. Lè m fin ba l yon plimen, l ap bliye kòb la. Ok, m konn sa m pral fè. M pral chache konn kay yo. M pral chache konn kay yo pou m ka kase met nan men yo. Paske mwen t ba yo yon kou, m pa kwè pou yo ta mefye m konsa. jan madanm nan di l lan, li te ofri m kòb la. Men mwen, m sonje ke m wè zanmi avan tou. Mwen avèk kòlèg la, nou fè yon travay ki sipèb. Vrèman ke nou poko fin travay sou dosye a paske fè m konnen ke gen yon dam ki a la otè de krim nan, men gen yon moun ki di m ke dam sa se yon kote ke l ap travay. Men si kòmsi ke m di w m pa wè dam sa, m wè dam sa yon sèl fwa. Men m poko konnen kote ke l ap travay la egzakteman. Epi, lè kòmsi de nèg zanmi tou, si ke ou bezwen yon sèvis, fò m kapab rann ou li a tout kè m. E ni kòlèg mwen, ni mwen menm, se sa ke fè l pou ou a tout kè nou. E m panse ke jan ke peyi a kòmsi ap dewoule la, sipozon ke yo ta bay misye yon ti vizit Sendomeng, m panse ke li t ap vrèman bon, a di ke pou kòmsi kapab refrechi kòmsi memwa li, paske misye pase anpil mati, anpil mizè, misye kòmsi twomatize. Sa di ke m panse ke mwen avèk ou, nou gon bagay ke nou pa fè lontan, n ap planifye pou ke n al bwè ti gwòg nou, jan nou te konn fè l nan jenès nou an. Sa w panse? Monchè, Wawa, sa w di an se sa. Nou gen lontan vrèman, wi, nou pa pran plezi nou. Nou gen lontan nou pa koule ti gwòg nou. Enben, n ap planifye pou n fè sa lakay la, sa w panse? Sa w panse? N ap planifye pou n fè sa lakay la. Yon lòt fwa ankò, m ap felisite nou menm. E gras a Dye, ni ou, ni kòlèg ou, ni pitit mwen, m wè nou sòti sen e sof, nou pa blese, nou pa gen anyen. Sa fè anpil plezi, menn. So, n ap planifye, epi n ap pran randevou lakay la. M p ap sispann di w mèsi non, frè pa m. Ok? Ok. Ey, madanm, m te byen bezwen w wi. Pandan n ap sòti an, m gen yon bagay pou m di w. Yè lè yo te mennen Kelly vini an, ou konnen m te okipe anndan, m t ap fè manje, m tande moun ki, mesye a ki te mennen l vini an te di konsa, se yon dam wouj ki te fè yo kidnape Kelly an. Sa w panse de sa? Ou pa panse yon bagay? Mwen menm, tout lide m di m se Julie ki fè yo kidnape Kelly pou l te ka pran Kelly. Oubyen tou pou l te ka jwenn lajan nan men nou. Antouka, madam, si e mwen ou menm depi aswè a m tou touye l. Si w pa kapab, m ap fè sa pou ou wi, m pa konn sa w wè, kisa w panse? Kòman fè ou di se Julie? Ou wouj Julie wouj, ou pa kab di e Julie? Depi w pale e Julie e Julie, ou kòmanse fè m sispèk ou wi, antoulèka ann ale mwen, tanpri. Antouka madam, sa k fè m di w sa mwen menm? Mwen renmen paske m te la depi lontan, depi lè Kelly te ti bebe wi. Ki fè, bagay sa ou pa t konn pwodui la. Julie! Julie! Julie wi! Sa k pase w la? Ou vin kay moun yo ap rele m byen fò konsa. Ou konnen m te bay moun dwa pou rele m byen fò konsa. Poukisa w ap fè m sa? Ou konn tout bagay deja, m pa kontan sot kote w soti pou vin rele m byen fò konsa. Sa k pase w? M pa konprann, kòman w pa bay moun dwa pou yo rele w byen fò a? Ou wè jodi an la, jodi a menm, dènye jou, pou Kelly konnen e ou k manman l. Sof si e pa mwen menm ki rele Lèlène nan. E m pa prale san l pa konnen. M tande w pa bay dwa pou rele w fò, talè w pral konnen. Ou nan yon kay, yo kidnape pitit ou, ou pa ka kriye, ou pa ka sesi, w ap fè move san bò tèt fè mal tout lasent jounen, se fè yon pakèt makak. M pa konprann ou menm, mwen menm jodi an la, se swa l konnen oubyen m pa rele Lèlène. Ou wè m redi w sa la ankò. Oh Lèlène, sa k pase w konsa? Nan kay moun yo ap fè tout bri sa yo? Èske m te di w pou te di Kelly e mwen k manman l? M te ba w di Kelly sa mwen? Kilè m te ba w misyon sa pou te bay Kelly? Kote bouch mwen ye m pa t ka di Kelly sa? Sa k ap pase w la? Ou vin anpil wi Lèlène, ou pa t konsa non. Nan zo w bezwen mete m nan lakou a la? Sa w vle menm? Esplike m. Ki pwoblèm ou? M pa konprann, kòman w pa pale fò a? Bon m ta dwe pale pi fò toujou pou tout moun soti deyò? W ap viv nan yon kay ansanm avèk pwòp pitit ou, li pa janm konn sa, ou menm ankò ki pwòp bòn li, kòman sa? W ap fè sanblan ke w ap byen viv poutan e manti? M pa konprann ou menm, kòman pou m pa pale fò a? Ou pa konprann mwen? Pa gen moun nan kay la? Ou wè Lèlène, men kounye a lè w fè mesye byen nwa vin kanpe la, tèlman w fè bri. Men menm fi sa, gentan kanpe la tou. Poukisa w fè sa? Kounye la, ou pral mete m deyò, e pral panse yon bagay ki dwòl mwen fè. Ban m di w Julie, ban m di w yon bagay. Okontrè, sa Lèlène fè a, li pa fè yon move bagay, oke? Nou p ap mete w deyò pou sa. Dayè, se paske Kelly yo te kidnape l ki fè l pa okouran de tout bagay sa yo deja. Mwen a madanm mwen te gentan planifye pou nou te rele ni ou menm, ni Kelly, pou nou te mete nou chita, pou nou te bay verite a. Paske a laj Kelly rive la, mwen menm avèk madanm mwen t ap santi m jennen pou se yon moun deyò, yon moun ki sòti byen lwen k ap vin di l sa. De preferans, nou te vle se nou k pou di l sa. Ok? Si toutfwa ke li ta konn sa, li pa yon pwoblèm. Pa met nan tèt ou ke n ap mete w deyò pou sa. Ou konprann sa m di w la? E Lèlène pa fè yon move bagay. Okontrè sa l fè a bon. Ou konprann? M pa kwè nan youn nan sa mesye a di la. Si l t ap di sa, l t ap gentan di l lontan. E pa kounya a, e lè sa pou l ap vin bay yon pakèt pawòl sesi sela, ki pa, yo pa gen enpòtans yo la, paske lè pou l te di l lan, l pa t di l. Kòman w fè pou w ap viv nan menm kay a pitit ou e konsa? Oh! Mwen menm m bouke. Se swa l konnen, kòm sa pa ka rete konsa tou. M pa t ap janm asepte l. Tyen, tyen, tyen. Genlè m pèdi yon pakèt epizòd nan fim nan la wi. Kounya Julie ou pa wont pou Kelly se pitit ou li ye ou pa janm fè l konn sa. Kounya Julie, ki san k ap koule nan venn ou menm pitit? Ou pa gen san manman menm? Ki jan de moun ou ye? Pou pa wont pou lage yon pitit sou nan men moun, ou pa konn si l manje, si l bwè, ki edikasyon l, ou pa konn anyen de li. Oh ou raz pitit. Pale avè m non, pa wont gade figi fi a. Trè byen. Kounya bagay m te konn ap wè nan fim, kounya li m ap wè nan reyalite. Ou se manman m Julie, ou fè tout tan sa w ap viv nan kay la ou pa janm di m sa. Ok. Byen jwe. Se Magdala t moun pa m nan kay la. Apre sa m wè nou tout se bann trèt, ni manman m ni papa m. An Julie, dat n ap viv nan kay lan, se ou ki te manman m ou pa t janm di m sa. An, se sekrè sa a nou t ap kache m nan? Chak vire tounen m tande yon chichi chichi nan kay lan men m pa t janm ka dekouvri sa. Pa gen sekrè k pa devwale, jodi a m dekouvri, m byen kontan ke se mwen k dekouvri sa, se pa nou menm ki di m sa. M pral met nan lavou etanke manman. Ou s on manman rizyèz. Ou s on manman ki pa gen san. Ou s on manman ki pa sansib pou pitit li. Ou vrèman, ou s on manman lougawou, ou s on chòche. Humm. M desi de ou. Franchman, Julie, pou jan m te renmen w nan kay lan, tout ti sekrè m yo se ou menm ki te konnen yo. Tout ti sekrè pa w yo m te konnen yo. Men sekrè sa m pa t janm ka konnen l. Jan m te renmen w, jan m te apresye w. Haa, dans un clin d'œil, ou gentan fè m rayi w. Kelly, m konnen sa fè w mal dèske nan bouch moun w ap konnen se mwen ki te manman w. Men, m pa t janm ka di w se mwen k manman w paske m t ap viv yon vi ki mizerab e bò lari m te ye. Se mesye Benwa avèk madam Nadin, yon jou ki pase, ki te fè m favè, m te fè w kado. Men m pa t gen kouraj pou m te ba ou Kelly. Si jounen jodi a w pa t konn se mwen ki te manman w e pa fòt mwen. Chak jou m rele w m ap pale ansanm avè w pou m di w se mwen ki te manman w. M pa kapab. Yon moun vin parèt. Men Kelly ou ka padone m e pa fòt mwen. Jounen jodi a, si w wè w konsa, se gras, aprè Bondye se gras madam Nadin, mesye Benwa. Ou te ka vòlè, yo te ka gentan tiye w. Ou te ka, m pa konn kisa w te ka ye, men jounen jodi a, ou fini lekòl ou nan inivèsite, anpi m pa t ap ka fè yo pou ou. M pa t janm gen ide yon jou ou t ap janm jan w ye a nan vi w, paske m pa t gen mwayen pou m te fè sa yo pou ou, m pa t gen lechwa. E sèl mwayen sa pou m te jwenn pou m te ka sove lavi w Kelly. Padone m! Kelly, m konnen m fè w mal anpil pitit gason m. Padone m. Mal mwen fè w la, li yon byen pou ou. Oke cheri, padone manman w, e pa konsa w ta pale avè m. Lè w vin konnen e manman w mwen ye, gad kijan w pale. E paske w pa santi. Ban m di w, m ap viv anndan kay la la. Chak jou mwen vin di w sa, m pa alèz non Kelly, m pa alèz non. Chak m vini pou m di w sa yon pwoblèm. Padone m non pitit gason. Tanpri cheri, padone manman w. Humm padone w Julie, sa pa nan kalandriye m.